paske chak moun gon valè nan sosyete a. Ou poko wè sa, Ayisyen k ap repouse Ayisyen bò kote l? Gen moun ki plis zanmi blan ke l zanmi yon Ayisyen. Gen moun ki prè pou l fè tout aksyon pou yon blan olye pou l sipòte yon Ayisyen. Gen de moun ki nan menm legliz avèk yon lòt, menm legliz avèk yon lòt, li wè l nan difikilte, li fè kòmsi l pa wè l, li fè kòmsi l pa konprann. Nan tan pa m lan ke m te ye, lè m te timoun, nan jenerasyon pa m lan, yon timoun pa t gon sèl papa ak manman. Tout timoun nan lari a, yo mache sou 13, yo pa pile 14, paske nenpòt granmoun nan lari a, depi ou manke panche, nou pa pran chans al ni papa w ni manman w. Gen tolerans, gen sitirans. Ou ka tolere yon timoun, men sitire l, li pa nòmal. W ap peye sa ou menm demen. Te m rapidman di w sa, yon istwa vrè pou m fini. Gen 2 jenòm ki leve nan katye bò lakay mwen. Yo lekòl, yo nan menm lekòl. Pou moun ki sou Kwadèboukè, kòman lekòl sa rele ankò? Yon lekòl leta ke li ye. Chaloten. Gen youn, tou de, de jèn gason, de jèn timoun, yo tou de gen papa. Yo tou de gen manman. Gen youn, lè l ale lekòl la, depi l anreta, y ap bat li. Li retounen, l al voye wòch dè mango. Li tann lè lekòl lage, li rantre lakay li. Pèsonn pa di l anyen. Men yo de a te zanmi. Epi gon lè gen youn, papa l voye l yon gran maten, lè l vini l anreta. Papa di l degaje w pou w al lekòl la. Lè l rive anreta, e papa l ki te voye l. Kounye a li gen apui sou papa l. Pwofesè a pran rigwaz, li di l ap ba li 3 kout rigwaz. Li di non, l pa p pran kou, papa l ki te voye l. Pwofesè a di anmèn, m pa ka fè anyen pou ou, al lakay ou. L al lakay li, li rive jwenn papa l. Li di papa l konsa, bon, ou konnen l te voye l, li rive lekòl la anreta, pwofesè a te vle. Li di, an, e vre, an, oke, men, sa w vle fè pou la? Li di, enben, pwofesè a di demen si l vle se ou pou mennen m ale. Li di, enben, trankil, demen se m ap mennen w ale. Lè l rive lekòl la, papa a parèt nan direksyon, li di li vle wè pwofesè entèl. Pwofesè a vini. Li di, jenòm sa te vin lekòl yè, men li vin jwenn mwen, li di li te anreta. Li di, wi, lepè, li te anreta, men pa prensip, pou l pa kontinye vin anreta, m t ap ba l 3 kout rigwaz. Li di m se ou te voye l, li pa pran kou a. M te tou di l ale, se papa l ki pou mennen l vini. Li di, an, oke. Konbyen kou w t ap ba li? Li di, 3 kou. Li di, kote rigwaz la? Li di, ba li 10. Li di, m ta etone, wi. Yo t ap ba l 3, l pa pran l. Papa l di, ba l 10. Devan l. Epi rantre nan klas. Men kounye a, misye mache sou 13, li pa pile 14, kesyon anreta nan klas lan. Epi gon lè, sa papa l te kenbe l la, te di avè l la. Epi gon lè lòt la ale nan Henri Deschamps, l al tcheke yon djòb. Epi lè l rive, yo ba li yon operasyon fè. Piske se, yo ta pral mete misye sou kès pou l vann. Epi yo di l si tan kaye vann tan, konbyen tan ap vini? Yo rele sa pwodui kwaze. Misye pa ka fè operasyon an. Ebyen kounye a, piske li pa ka fè operasyon an, yo voye l al dechaje nan depo. Lè l fin li, li di zanmi an, papa a li menm te kenbe l di a. Li di men sa, li ta pral, l al chèche yon djòb la nan ri Dechan, li jwenn djòb la wi, li ta mete sou kès pou l vann. Li di men sa k pase? Li di yon operasyon bon mwen, yo di m si tan kaye vann tan, konbyen tan ap vini? Li di m pa ka fè l. Zanmi an di oh! Operasyon sa w pa ka fè a? Li pa ka fè l. Paske l pa t pran oserye lè l te lekòl. Tout sa w ap fè fòk ou fè l avèk konviksyon. Ou wè jodi, ou pa konn demen. Jodi a, sa w ka fè a, fè l. Pwofite tan, paske tan, li pa menm avè w. Jèn yo, m sèten ke gen moun ki la a, gon erè ke l te fè nan vi l. Si l te tande omwen, l te jwenn yon moun omwen ki te ba l yon konsèy avan, li pa t ap tonbe nan sa ke l tonbe a. Li enpòtan pou ke nou enkilke des valeurs vè jèn yo, nan sosyete a, nan fanmi yo. Se enpòtan pou nou fè sa. Fi kòm gason. Lontan tifi yo pa t al lekòl non. Lontan yo pa voye tifi yo lekòl non. Lontan, lontan, pa voye tifi yo lekòl non. Gen 3 dam byen kanpe nan zòn bò lakay mwen. Si w wè moun sa yo konn se filozòf, yo pa konn li. Poukisa yo di papa yo pa t voye yo lekòl pou yo pa t ekri ti gason? Jodi a nou jwenn de bagay ki ekstraòdinè men nou neglije yo paske nou pa konn valè yo. Se ke Senyè a beni chak moun k ap tande pawòl Bondye. Ann di ansanm mèsi Senyè. Mèsi Senyè. Ann kriye glwa a Dye. Glwa a Dye. Nou pral rantre rapidman nan sèvis Sentsèn nan. Èske tan an fini? Gen moun la ki te vin vant plen, gen moun tou ki toujou poko manje. Gen moun k ap dòmi, dòmi nan je yo, nou pral voye yo pou al dòmi. N ap mande responsab yo kapab pase kapab. N ap pase nan tèks la, mande epi a rapidman. Nou pral li tèks sa rapid. Jan chapitre 13. Pandan medam yo ap prepare kantik yo, n ap li tèks sa tou rapid. Avant la fête de Pâques, Jésus, sachant que son heure était venue de passer de ce monde au Père, et ayant aimé les siens qui étaient dans le monde, mit le comble à son amour pour eux. Pendant le souper, lorsque le diable avait déjà inspiré au cœur de Judas Iscariot, fils de Simon, le dessein de le livrer, Jésus, qui savait que le Père avait remis toutes choses entre ses mains, qu'il était venu de Dieu et qu'il s'en allait à Dieu, se leva de table, ôta ses vêtements et prit un linge dont il se ceignit. Ensuite, il versa de l'eau dans un bassin et il se mit à laver les pieds des disciples et à les essuyer avec le linge dont il était ceint. Il vint donc à Simon-Pierre, et Pierre lui dit : Toi, Seigneur, tu me laves les pieds ? Jésus lui répondit : Ce que je fais, tu ne comprends pas maintenant, mais tu le comprendras bientôt. Pierre lui dit : Non, jamais tu me laveras les pieds. Jésus lui répondit : Si je ne te lave, tu n'auras point part avec moi. Simon-Pierre lui dit : Seigneur, non seulement les pieds, mais encore les mains et la tête. Jésus lui dit : Celui qui est lavé n'a besoin que de se laver les pieds pour être entièrement pur.